Kisa w di telefòn mwen? M pa men ka malpwòpte w menn. Hey! Bro, ban m poze w yon kesyon. Ou pèdi tèt, ou pèdi moral, oubyen tèt ou pa gen yon kat memwa pou ki kenbe mo, ban m di w yon bagay. Kisa ou tande m te di w dènyèman? Èske ou ka posede fanm sa? W ap pale m de ki fanm w ap pale m menm? Fè m konnen non, de ki fanm w ap pale m menm non? Ki fanm? Antoulèka, antoulèka Rolens, kòm se ansyen patnè m ou te ye, ou gon dènye chans. Ki chans li ye la? Rele madanm mwen, di madanm mwen m ap soufri nan kay la, tounen vin jwenn mwen. Kyèt bon, ban m di w bagay, ki jan de gason ou ye menm baz? Malgre ou jwenn mwen menm ak madanm ou bèk nan djòl, konprann sa m di w la, n ap souse, epi la, ou stil di m pou m rele madanm ou pou l tounen, bon, e sa ou pou pa wè menm? Bon, si w te wè jan m tape de pye nan chak panno men l, m t ap pouse l gigit, bon, m pa konn. Kisa? Kisa? Yo! Yo, moun bay. Kisa? Avanse. Rele fanm nan baz. Yo, m di w m pa gen telefòn min. Pran telefòn nan nan pòch mwen an rele. M pa met telefòn chen tankou w. Kisa w di telefòn mwen an? M pa met ka malpwòpte menm. Hey! Wè? Wè sa, wè sa m t ap di malpwòpte ti chinwa? Misye se yon dyab li ye. Sa avè maji misye pran fanm yo mesye. Pou m tire misye la, misye disparèt. Non, m fè tout tan sa zanmi Olens, m pat janm konn si Olens nan dyab. Ok. E kounya k gen batay? M gintan achte zam wi kounya m pey fout met dyab nan dyab nan bouda m tou. M pey met dyab nan bouda m, li disparèt m disparèt pou li tou. M ap dispa, menm dife m ap met nan bouda m. Se, alò m te dyab, kyèt. Non m pap ka rete la. M pap ka rete la pase misye ka touye m tou. Pwoblèm yo bon rèd la nan bouda m wi menn. Tout nèg m rele pou yo ban m yon bon ougan, pou ban m yon bon dyab ki ka met pwen sou mwen pou m konbat ak Olens, m pa jwenn. Pase aksyon disparèt pa aksyon, pa yon aksyon piti non menn. Sa pa yon aksyon piti non. Pou wap fout yon nèg yon bal nan bouda l, nèg la disparèt. Menm bal la m pa wè kote li fè menn. Sa vle di bal la tounen pousyè. Kyèt, kote adas ap soti menm? Oh, prese non manman. Mezanmi, kòman ye ta? Monchè, eskize m. Si w wè m plede ap fout telefòn ou pwoblèm, eskize m. Bon Max, m deja gen pwoblèm epi w ap rele m, ou ban m plis pwoblèm toujou wi. Bon, lè w ap pale w gen pwoblèm, mwen li se yon pwojektè yo limen nan bouda m. Se tankou gwo dèlko pè blo a. Se gwo dèlko pè blo a yo rale, yo rale. Rrrr epi l ap brase nan bouda m. Dadadadadadad. Mwen pwoblèm pa m nan sa, pou se fouch wi. Ou konn sa m renmen avè w? Ou tèlman gen pwoblèm se blag w ap fè. Ou pa konnen Olens fin ansent mwen la. Olens ap mawon m pa ka wè Olens. Kiyès k ansent ou? Olens. Ze pede pede poum. Ayayay Adasa, ou jwenn. Ou mèt, on ti bagay w ap fè wi. M pa gen kòb nan men m. M ap mache la, m ap chache Olens tout kote. Yè m kwaze avè l m ba l enpresyon. Jodi a m ap mache m wè si m te jwenn li. M t ap plen ak wòch malerezman m pa jwenn avè l. Enben koze yo anpil manman. Olens sa a, li pran fanm mwen an. Fanm ou, kite m pale. M konnen deja m di w. Pou m konnen kite w pale. Adasa, m gentan m achte machin pou fanm nan deja wi. Di m sa w gen pou di m nan. Adasa, m sa ka, m sa ka, m sa ka nebèl pou fanm nan. Kay ma, ma, ma fanm sa t ap viv la. Fanm nan egare, li pa al avè yo, li kite yo pou ou. Kite de fout, fout ou yon gwòs ankò. Y ap pale avè w tout on sou moun. Non, e pa sa. Ou rele m pou ban m pou pou di m pou nou fè yon plan. E, ou m vini pou n fè plan, w ap esplike m sesi, sela, Plan? Plan? Sa m fè plan an? Ah, kounya ou nan pran madanm mwen, yon fanm ki konn ap fè m dous, m bay nan plan pou ou? Mwen se yon dyab m bezwen met nan bouda m la Adasa. Epi e mwen rele. Ou ben, ah, ou plan a piti Lawrence. M rankontre ak barak la yè. M fout misye yon grenn bal. Oh Bondye fèm mouri nan Jezi m santi m pa kapab ankò Senyè kounye a m byen avèk marim lòt la vini pase pranm nan men marim m pa konn sa poum fè Senyè genlè son vye djab wi m pa konn poukisa Bondye pa fè yon machin krazel nan lari a. Kote w soti w tonbe la Olens? Hey! Ou wè sa mwen ap di w, pa oze w pale ansanm avè m. Se akoz de ou ki fè m nan pwoblèm jounen jodi a. Ou sitèlman cho, ou sitèlman pa bon. Ou konnen ou gen nèg m pa koze avè w, ou asepte. Ou vrèman pa serye la. E pa rete m te rete konsa. Nou te just rive ap fè lanmou bagay sa yo. Ou touye papa pitit mwen? Non, non, non. Wap wap pran responsablite w sou M fè misye yon grenn bal misye disparèt. E pa frekan w tap fè. Kòman disparèt la Max? Bagay sa yo nan fim m konn gade. Pi m poko tande kap di sa. Bagay sa yo lejand yo ye wi. Wi lejand. M fè Olens yon grenn bal, Olens disparèt. Pow! Li tounen, li tounen sann l ale. Kilè Rolens te lè Iram nan disparèt? Non manti m ap ba w. Poukisa m te ba w manti? Bon, on bagay rive m Adasa. Si bagay la rive m, m di w sa manti m ap ba w. Madanm mwen nèg la pran wi. Madanm mwen wi. Non, m pa ka konprann bagay la. Èske ou konn ti chinwa? Wi. Misye pran madanm ti chinwa tou. E pa mwen ki madanm ti chinwa, ou konn bliye m. An! Pale kaka. E, anben, fò nou fon jan. Fò nou fon jan. Ou menm, sa w ap fè? Mwen fò Rolens okipe pitit la. Adasa, pa fè gwo bou ak barak sa. Men i ka touye w wi. I ka touye w wi. Sa pou fè ou menm, pran bib w priye. M te m rele w la, se pou sa m di avè w. W ap priye, m ap fout li kout maji. I deja pa pran nan bal. W ap fout li kout priyè, mwen m ap fout li kout maji. Pase mwen, se yon bon bòkò m bezwen Adasa. M jwenn avèk Malfini. Malfini ban m yon nimewo. Kiyès ki Malfini? Malfini pa ti jan m fè anba a. M rele bòkò a a. Kounye a w tonbe gate non tout moun. Kounye a la pitit moun yo gentan rele l Malfini. Li piti anpil Adasa, li piti anpil. Kaka voye. Antoulèka Adasa. M tande Rolens gen dyab, mwen m ap bay yon kou sipriz, m ap pete tèt li frèt. Gad kaka ap pase moun la. Ou jwenn avè w pa fè anyen lach. Ou jwenn avè w pa, e pa ou ki sot di m ou te jwenn avè l? M jwenn avè l, m te pale avè l, m wè l t ap pale tankou moun debyen. Bon, Olens gon pwen kounye a ou poko konnen. Olens kounye a, si l ap desann Ayiti, ou tande moun ap pran 5 èdtan nan wout, 4 segonn. Mwen vrèman pa konprann ou, sanble se nan dyab ou pran m. Kèt, genlè manmzèl konn sekrè a mesye. Fò m fon fason m tiye manzè wi, paske si l konn sekrè a twòp m ka nan cho nèt. Fò m fon fason m tiye manzè. Kote? Gad yon tenten mesye! E pa madanm Max la sa? Ah mesye, misye son jèn jan ki gouye vre. Li fou! Nan gèt misye pran fanm nan men misye toujou vre. M ap kale kò m, m ap bat bouda m. E konsa Olens pran kounya wi. E m rele lakay Olens, m di m bezwen Olens kòmsi m fè kòmsi Olens pa t fè m anyen, yo di m Olens Ayiti. Apèn je m sot wè ak Olens m fè bal wi, li Ayiti. Ay, disparèt li disparèt la Ayiti. Kilè nou gen pwoblèm wi. Antoulèka Ada kòm ou ansent, mwen menm m ap pran reskonsablite m, tout sa timoun nan bezwen m ap pote yo pou ou. Konprann? M ap pran swen timoun nan, kòmsadwa paske m gen ou konnen m gen ti kòb nan men m, m ap ede w jere sa. Sèlman ou menm, sèlman sèvis m bezwen nan men w, pa nan mache nan lari a pou w pa pèdi lavi w. Paske ou konnen ou menm sou katye a, tout moun konnen se yon timoun de paran w ye, gen de bagay ou pa ka antre ladan l. Afè kout wòch, menase Olens. Pase, ba Olens presyon, pi retounen avè w, ou pa ka ret ak yon vòlè konsa. E pa pou tankou m ret ak Olens non. E pou l okipe pitit li. Pa enkyete w, m ap okipe timoun nan. Paske m pa ba w konsèy retounen ak yon vòlè konsa menn, epi rann lavi timoun nan enposib. Konprann? Wè, Max. E sa k pi mal la? Paske m Mal boujwa gen madanm wi. Wè, fini m fini, fini m fini m fin fè pitit sa, mwen ak Olens dezòd pèdi. Ala sa, tout moun sou katye a konnen w se yon bon timoun, gen de bagay ou pa dwe antre ladan. M pa bezwen, m pa bezwen jere sa. M prale kote Ti Mako a, pou Ti Mako mennen m kote ougan. Mwen se yon bon ougan m bezwen. M fè met pwen nan bouda m pou miche. Ou kite malfini ou pral nan Ti Mako. Ada sa fè m ta bèk. Fè m ta bèk. Zòrèy malfini. Sa vle di m kite Olens ap jwe ak lavi m. Mwen menm, mwen menm wi. Mwen, lè m ak Olens zanmi, se mwen menm k ap ba Olens ti achte ti bobo pou li lè nou pran lari, lè nou fè street. Pou Olens kounya, atche mesye. M konnen nan syèk la konn m pa ba Olens tare, Olens pa ka fin anvan m. Pou m ap kite ti Olens ap fè m pase mizè. Non monchè. M ba w bal, ou pa pran nan bal, kounya mwen m peye gen mouchwa w gen an tou. M peye gen mouchwa w gen an tou. M peye achte figi vakabon sou latè. Olens m nan bouda w. Ou menm ki ta renmen vizite yon lye konsa, konsa, e pran yon plezi konsa espesyalman an Repiblik Dominikèn, ou bezwen yon vwayaj san tèt chaje, ou vle dekouvri bèl plaj, vil istorik, oswa ale an vakans ak fanmiy ou, anbyen, ou jwenn solisyon an, Emilsatou.com la pou reyalize rèv ou. Tikè avyon, rezèvasyon otèl, gid ki pale, nenpòt lang ou vle pale a, pa pèdi tan. Vwayaj pa dwe sèlman yon rèv, se pou li tounen reyalite. Vizite www.emilsatou.com oubyen kontakte nou nan nimewo sa, 809 852 54 78. Emilsatou.com se solisyon an. Emilsatou.com se solisyon an.